Vin pale, vin pale, vin pale, vin pale. Kòman sa w pral fè Sendomeng? Sendomeng m prale. Mwen vin chita, chita m pale avè w. Pitit mwen fò tande m, m ap pale avè w. Gade, manman w pa la, manman w mouri se vre. Se sou reskonsab mwen nou ye. Fò w konprann mwen lè m pale avè w, m granmoun pa timoun, tande m. Sa w pral fè Sendomeng? Dominiken pa vle yo Ayisyen nan tè a. Kounye a w prale pou al pase mizè, lè sa w pral mete m nan pwoblèm, pa vre? Tonton, tonton, wè la, wè la, pandan m ap di w sa la. Ki pwoblèm ou genyen? Wè pandan m ap di w sa la, tonton m pa ka viv peyi Dayiti ankò. Sa w pral fè? Sa w pral fè? Ban m grangou pit mwen. Non, non, tonton m prale. Pit mwen, gade, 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 gade. Tande m non, pit mwen, tande m non. Kite m ale Sendomeng. Tande m non. Kouzen. Mesye. Nou prale. Nou prale, pa pran tan. Mesye, wè, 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 mesye, nou pa tande, nou pa tande moun, nou pa tande moun. Kounye a la, wè, de mesye leve kounye a, yo pral di konsa, wi, se mwen ki pa granmoun. Nou la kòm timoun pale avè nou, men ba yo la, ebyen kounye a, sa m pral fè avè yo kounye a la, sa m pral fè avè yo? An, ou ladann tou, men ou ladann tou. Enben nou granmoun, nou pa timoun, degaje nou fè sa nou vle, mwen m lave men m, m lave men m, ya. Ale. Pi devan na di m, na di m sa k genyen. Derespektan. M pral Sendomeng. Se ou konn sa k pase? M gen m ale Sendomeng paske gen toujou m t ap pale avèk tonton m nan e tonton m nan pa trete m byen. Ou konnen depi lè manman m fin mouri, depi lè manman m fin mouri, se yon kout kamyonèt li te mouri pou mwen. Ou konnen sa. Kout kamyonèt la te vin mouri kite pou mwen, bon, chak lè m bay Maxine li, li toujou di machin nan an pàn, an ban m yon goud. E tonton m nan kèk pafwa toujou ban m yon 50 dola, ba ou se avè l m toujou vin lakay la, ou konn wè. E m pa gen yon lòt mouvman nan men m ankò pou m kapab ede w. E sa k fè jodi a m deside ke pou m ale Sendomeng. Mwen m deside ke m al viv Sendomeng. M pa konnen sa w wè nan sa paske se tout pou mwen e m mèt di w ke se ou k manman m, se ou se sè m, ou se manman m, ou se tout pou mwen. Paske manman m vin pa la, se ou k pase l plas sa yo. Sa w wè nan sa cheri? Mwen byen cheri, paske depi nan tan lontan m toujou tande yo di Sendomeng nan ak Ayiti pa menm jan. Fòk nou degaje n pou n wè sa n ap fè, paske ou mèt tande ou mèt tande, depi w rive nan tè a fò Bondye moutre nou kòman pou nou fè kanmenm, paske lavi a pa bon ditou pou nou. Ok, sa se de kòz, m konprann sa w di a, sa se de kòz, men se yon pastè nou pral jwenn ki pral Sendomeng ansanm avèk mwen. Pastè sa m pral jwenn nan, kèk pafwa nèg yo konn pran kòb yo nan men nou, yo di y ap pral ansanm avè w vòl dirèk. Men ilèvre yo konn pran yo lage w anba raje. Men, ou konnen ke w ansanm avèk mwen, e ou prè, mwen m prè pou m mouri pou ou, ou menm tou m konnen w ap prè pou mouri pou mwen tou. Kenenpòt sa nou jwenn n ap resevwa nou ansanm avèk. Kèlkeswa l te lage nou anba raje, kèlkeswa l te fè nou pran, nou te pran machin vòl dirèk, l ap rete nou. Kèlkeswa l te lage nou anba raje, n ap fè tout mwayen posib ki pou. N ap gade pou n wè paske mwen m se youn ki pè mache, men tout kou Bondye ap moutre nou kòman pou nou fè kanmenm paske paske fòk nou rive kanmenm Bondye ap moutre nou. Soti yè ou wè kòman ke son farin m te fè lakay la, farin nan pa trete m byen, m te manje li, li pa trete m byen, bon, ou konnen mizè malere. Nou oblije men nou konnen Sendomeng, si nou rive Sendomeng, gras Bondye ke nou pa, n ap an jwa kanmenm. Wi, Bondye konn tout bagay, ann gade pou n wè sa n ap fè, paske depi w te gentan pale ak pastè a, m kwè afè levanjil pa gen jwèt ladan l, pa gen manti ladan l, m kwè n ap rive kanmenm, Bondye konn tout bagay. Ok cheri, pa gen pwoblèm, konte sou mwen. Konte sou mwen, ok. Mèsi. Bon. Kouzen m mete yon pwojè Sendomeng nan tèt mwen la, pwojè sa vrèman, vrèman, vrèman bon. Bon se pou rezon jodi an tou ki fè ke nou reyini la cheri pou m di w ke se yon gran jou pou m vin a pwojè sa anfas ou. Mwen vle jete m Sendomeng cheri, di m kòman w vle, kòman w panse nou ka fè sa menm? Bueno, kesyon m ap poze w cheri, ban m di w, se menm jan kouzen an mete pwojè a devan w, men ou prale, men li menm kòman l prale? Èske ou gen kòb nan men w deja pou w ale? Wi, mwen gen kòb sa m ap sanble epi tou mwen gen yon biyè pou m ale. E li di pase k pral avè nou an se vòl dirèk nou prale, mwen kwè nou pap pase mizè cheri. Ou si sa bebe? Wi, nou pap pase mizè, si nou t ap pase mizè nou pa ta pral avè w paske mwen monchè. Ok, ou ta prale pou nou avè l, kenenpòt bagay se sou kont kouzen w lan wi. Wi, mwen kwè tout chay yo ap sou kont li, se paske se li vin a pwojè an anfas mwen. Men ou si boukan w nan pap lage nou nan ou? Bon, m pa fin kwè nan Ayisyen non, bon ou konnen, n ap pran chans cheri. M byen kontan ke m pale avè nou cheri. M byen kontan kouzen m la, e sè m la. M byen kontan m fin pale avèk ou cheri. M byen kontan ke nou konprann kisa m di nou an. M byen kontan madanm mwen la, e kouzen m la, kouzin mwen la. Èske nou asepte nan sa k fin di a la? Wi, nou asepte, nou asepte nan tout. Ok kouzen, bon mennaj mwen aksepte a tout sa m di men, men sa m di w an men. Mwen kwè men, kòm ou gen pou pase kot pase a, pase kote l pou ka ba l jou a men kilè nou prale men. Mennaj mwen deja aksepte avè l, men sa m di w an. Nou prale men, pase a, nou pase a. Sa m di w an men, tout bagay ok. Anben, pa gen pwoblèm. Ke m pa konnen sa w wè kouzin. Wi, m aksepte pou n ale. Si w aksepte pou n ale, e m kwè demen si Dye vle m ap pase kote pastè a. E m kwè se yon reyèl plezi ke nou te rankontre jodi a. Bon, pa gen pwoblèm kouzen pa m. Pa gen pwoblèm ankò. Nou ap fè wout la kanmenm. Fè wout la kanmenm paske ou konnen sijè yo, ou konn kòman sa ye. Sou ti lè n ap pran raje, sou ti lè n ap pran raje, ou konnen kòman bagay sa ka prezante. Se rant pase a di l ka al avè w dirèk, konsa tou l gen dwa pale avè m dirèk, konsa tou san baraj a gen dwa chita ansanm avè m. Nou gentan konn tout bagay, tout sa k vini n ap resevwa. N ap pran chans kanmenm kouzen. Sa m di w nan lavi chans li genyen. Bon, ok, pa gen pwoblèm, ke m ap pase kot pase a, m pale ansanm avèk li. Bon, kilè w ap di nou demen Dye vle ou? Demen si Dye vle. Ben ok, dakò kouzin. Ebyen w ap tou pase ale. Oh, sa k pase la blòdè pa m? Sa k gen menm? Poze. M gen tan pa wè w menn, sa k gen? Ah, m la menn, m la menn. Ou konnen bagay yo menn. Yè, m t ap pale avèk granpè mwen, bon. Granpè m te di ke ou toujou fè bon vwayaj pou Sendomeng. Ah, monchè, bon, konnen se bagay sa nan menm li ye menn. Yeah menn, m avèk madanm mwen prale plis kouzen m nan, plis yon kouzin mwen tou ki prale. Men kòman w ap fè sa pou nou menm? Ah monchè, bon bagay danje, bon talè a menm, m sot voye nenpòt 20 moun ale la menm. Talè a menm. Bon, si w te vini depi yè menm, depi maten an lòt deja fin chita pou nou prale. Anben, m ap di w, m ap di w yon bagay, m ap di w yon bagay ki trè senp. Ou konnen m avèk fi ansanm avèk mwen, m pa fin renmen anba raje a paske nou vle. Ah monchè, w pa menm bezwen di sa menm, oh. Bon ou konnen ki nèg, ah monchè, granpè w pale de mwen menm. Ya menm pale de mwen. E sa k fè l mare lajan an? Ah monchè, w pa menm bezwen di, wè bagay sa menm. Ou pa menm bezwen di l menm. Anba je a, m pa fè sa menm. Ou wè sandal ki nan pye m, wè? Mwen wè ban m yon ti wòl gensè la, mwen konn se gensè m ye, e nèg vil mwen ye. Non, an pa fè sa, pa fè sa, monchè, pa fè sa. Bon, pa raje menm. Pa fè sa, monchè. Mwen konn sa menm, ok? Bon, pa gen danje, pa gen danje, pa gen danje. Konbyen kòb w ap fè sa pou nou menm? Konbyen moun ye? E nou kat. Kat. Ou konnen, a vle di ba yo yon ti jan tèt nèg menm. A di ba yo di, bay. A di, e, fò peye sa, fò peye sa, fò peye sa, ou konn sa m vle di w la? Bon, ok. A di, e, patnè m ou ye, ou konn, a di m pa ka chaje w. Ou konn sa m vle di w la? Yeah. A di, de tout fason, 4 moun. 4 moun. 4 moun. Bon. L ap koute w 20 000 pèso, non. 20 000? A 5 000 pèso chak moun nan. 5 000 pèso? Yeah. Monchè, pou pa ta lage m nan wout, menn, m ap ba w 10 000 dola ayisyen. Men la. Yo. M pa ta al chèche moun ou menn. M pral chache menn, m pral chache. Pita la ou chita lakay ou, lakay ou. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ki kote m ap wè w la menm? Non, ou mèt vin, ou mèt tcheke m, ou mèt al chèche moun yo, m ap tann ou, m ap tann ou. W ap tann mwen, menm la menm, w ap tou demare kounya la? Kla, o, klaro. Ay di m ap tou demare menn. Anben ok, pa gen pwoblèm. E yon fwa l ye wi menn. Ok. Ya. Ay di sa la menn, m pral pataje l la bay. Mete l nan pòch mwen pou pa pèdi, ou konprann? Tann misye la bay konsa o. Fòk nou mache ti medam yo, epi afè Sendomeng nan. Ah ok, sa nèg yo di nou? Bon, pastè a di, pale ansanm avèk pastè, pastè a di n ap tou ale. N ap tou ale jodi a? Jounen jodi a n ap tou ale, dè medam yo n ap tou ale la pou n ale. Men n ap pase pran medam yo. N ap pase pran medam yo. Nou pral tou ale, pase pran medam yo. Ou konprann sa m ap di w la? N ap tou ale, si pastè a, si mwen tou prè, m ale. M te pase a m pot kòb la ale, se dèyè nou pase la pou nou ale Sendomeng. Menm jodi a menm nou prale. Wi, pastè a di n ap tou ale jodi a. M pa gen pwoblèm, men si di n ap prale jodi a, n ap tou fè vwayaj la. Ou tou prè? Wi, sè. N ap tou ale? Wi. Èske w kwè pou sa? Mwen prale monchè. N ap tou prese, nou prè? Wi. Cheri, nou tou prè, cheri, nou tou prè. Ou konnen madanm ou renmen w anpil? Oh, bòs mwen. Yo, yo. Se moun yo sa pa vre? Wè, se moun yo sa. Men n ap fè l an fwa, men. N ap fè l an fwa, men. Antouka, men, n ap fè yon ti dekoupe la, wi. Paske la gen yon pòs. M p ap ka pase la, men n ap fè yon ti dekoupe la. Pou mwen gen machin devan, ou konprann? Ok. Yon kesyon m ap poze w. Ou konnen madam nan pye li gen pwoblèm nan pye. Li gen pwoblèm nan pye, li pa ka mache anpil. E sa k fè nou ba w kòb la vòl dirèk. Yo, pa gen danje. Ou wè sandal ki nan pye m? Men nou wè. Èske m te pral fè raje avè sandal, men? M pa t ap fè raje avè sandal, monchè. Sa vle di, e machin nou pral monte, monchè, pa fè sa non, men. Ok. Ann ale, ann ale, ann ale, men. Sèlman sonje, senpleman, sonje, ou wè m ba w kòb, ou wè m vini m ba w kòb la depi yè, paske m pa pè w, e pa vre? Pa gen danje, monchè, pa, yo. Oh, genlè gen lòt moun k ap rele w, moun Sendomeng k ap rele w la? Oh, se. Yo, kèl ok? Sa gen la? Está bien, no, está bien, ahorita. Estoy haciendo una cosita. No, sí, está bien, ahorita hablamos, no hay problema. Ya. Sa, moun yo gentan rive Sendomeng? Wi, ja, e wè moun yo te pre yè, tout moun sa yo gentan rive. A di afè m se bagay serye. Senpleman, ou konnen granpè m se majisyen l ye. Ki bagay w ap vin di la menn? Ki bagay w ap vin di la menn? Bagay se. Nou fè w konfyans. Gade figi m non menn. Non, men. E kounya kouzen w ap fè nou pase mizè? Enben, kòman m pa pi gran pase nou? Pa fè diskisyon, mesye dam. Non, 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 ti moun yo ye, ti moun yo ye avè m yo ye, depi kounya. Ey, nou pa fè bri nan raje a, nan kote n ap dekoupe a la non. Yo di nou mache vit. Cheri, ou ka mache? Li lè pou m ban nou machin pou n ale. Li lè pou m ban nou machin.